lapè. Se yon blag. Nèg yo fè yon trèv pou yo retounen lè yo vle, lè yo bezwen. Dayè, lapè sa m ta swete l kenbe alò, trèv la. M pa vle di lapè, trèv la. E pou nèg sa yo ta fè lapè, se lòske nou ta wè yo deside yo tout nèt, tout kan yo nèt, ni je pèp, ni je nèf, yo deside pote zam yo bay lapolis. Bon, ki lapolis? E jan m gade m wè nèg yo la, e kòmsi w ta wè, nèg yo pafwa yo parèt pi sèvyab pase lapolis malerezman. Sa m ap gade sa tout pase devan anbasad la la, donk kounye a sa m ka di w la? M pa ka di anyen. Paske se pa, bon, gen dwa gen kòb ki bay, bay pouvwa prepare bay eleksyon. Men lesansyèl nèg yo deside pou yo fè yon trèv, pou bal pa tire. Sepandan, chak fwa ke gen moman trèv sa yo, gon konsta ke n ka fè, gen plis kidnaping nan peyi a. Men di se pa pou l. Se yon konsta ke n fè. Chak fwa bandi yo obsève trèv sa yo, genyen plis kidnaping ki reyalize nan peyi a. Poukisa m di sa, Lucienne Pierre? Se paske nèg yo fè yon trèv pou yo pa tire youn sou lòt. Sa di yo p ap tire bal antre yo. Men lè yo pa tire kout bal antre yo, tande byen wi, sa di lefè ke yo fè lapè antre yo pou youn pa tire sou lòt, sa di menm si gwoup sa remake gwoup sa pase a yon moun li kidnape l p ap tire sou li, li p ap kanpe l. Se sa k fè lè moun yo ap pran defans baz Pilat, lè yo di w se yon pakèt kidnapè k nan baz Pilat, e m kanpe dèyè l. Lè m wè yon ekip ti blofè pran lari, fè manifestasyon pou chèf gang baz Pilat la, ze ap manke m dega m ri yo. Paske si baz Pilat pa t vle kidnaping nan, li t ap frennen l nan premyè avni. Tout talè a nèg yo ap pete bal nan foucha yo tire moun. Nèg yo tire moun nan foucha a jodi a ankò. Selon sa yon ansyen, yon polisye fè n konnen. Sa vle di ke si baz Pilat te vle anpeche nèg Gran Ravin fè kidnaping yo t ap fè l. Paske an règle jeneral, prèske 95 pousan ka danlèvman ki rive Gran Ravin, pa gen lòt wout yo pase. E se sa k fè w wè yo anraje konsa kont moun Kafoufèy. Paske majorite ka de kidnaping yo, se pa Kafoufèy yo pase. Yo pase wout Dèdal, sa di yo travèse premyè, dezyèm, twazyèm, katriyèm avni. Kounye a, lè yo rive nan katriyèm avni Bolòs, epi yo tou monte nan Maranata, ke yo rele Dubaï jodi a, se la yo fè baz yo. Bagay yo anpil. Bagay yo anpil wi. Ou konprann? Sa di si nèg baz Pilat pa t nan kidnaping, yo t ap anpeche yo travèse a moun yo. Yo gen mwayen pou sa. Ann kite sa. E sa t fè, lè yo arete Ze, gade pou wè. Premye nèg ki fache, se Izo. Dezyèm nèg ki fache, se Ti Lapli. Kòman bon, mwen menm yo ta arete m mesye. Epi m t ap tande Ti Lapli a Izo t ap plenyen pou mwen. Oh, nèg yo t ap di touye, touye mouche. Touye l rapid, rapid. Ale, si w wè yo arete yon nèg, epi w wè de lòt kidnapè fache, yo ap joure, ou pa bezwen al li nan gwo liv mwen. Epi m wè nèg isi, e nèg isi, nèg, menm nèg nan près isi wi, y ap vann mwen ze pou bon moun. Se yon peyi difisil. Kòman Dubaï la fleurette, e Dubaï yo rele l wi. Yo Dubaï yo rele l papa. Bagay yo anpil. Eben la sosyete gen yon fòm de pè ki rive la sou Bèlè. Toutfwa gen ti pridans paske majorite kote te bloke Bèlè yo debloke. Majorite kote te bloke Bèlè yo debloke. Epi gen anpil kote nèg krache yo te bloke toujou rete bloke. La gon ti kras nou pa fin konprann. Radio Evidence FM Saint Michel de l'Atalaye merci à vous Dorléans Lumanes tchenbe rèd ekoute. la, gen ti dout sou sa. Yo di èske pa gen yon bagay ke nèg yo ka ap swiv, bon, m ta swete se pa sa. E si nou fè yon lapè, ke n fè l pou tout bon. Sepandan, gen egzanp, m te fè yon kout tèt sou Bèlè la, m ap gade, m wè gen ti frè chèf gang krache dife a, m wè misye ap flannen sou Bèlè, sa di misye pa gen anyen. Misye ap flannen atè a san pwoblèm, sa vle di ke nèg yo fè yon sòt de pè, pa gen pwoblèm. Ebyen, koute lasosyete. La se polis kominotè ki nan Bèlè paske yo al fè netwayaj. Men kòman yo ap netwaye Bèlè, bon m montre nou sa. Mezanmi men Bèlè wi. Nèg yo bloke Bèlè, pil fatra, fè mikalaw, sa di la ou menm bliye nan ki zòn ou ye la. Mwen m ap gade, m pran tan, m poko ka wè vrèman ki kote m ye la sou Bèlè. Paske sa k rive, zòn sa a, kòmsi si w se moun Bèlè oubyen w te fèt oubyen w te konn pase Bèlè, ou vin pa rekonèt zòn nan. Se fatra, se kay, paske w konnen yo te kraze yon pakèt kay, se debri, se zèb. Bagay yo anpil. Eben, m wè ke, bon, ta sanble, m pa konn si se majistra Pòtoprens, m pa konnen, m pa konnen kiyès, si se Ariel, m pa konn si e nèg yo ki mete antre yo, m pa konnen, sof ke mwen wè yo ap netwaye Bèlè, m pa konn si se preparatif k ap fèt pou eleksyon, m pa konnen. Mentnan, gen yon bagay ke m te di, e se la m ap fini sou pwen sa a, pou m ka fè n pale. Tande byen, wi. E si tout sa k ap fèt la yo, an patikilye Vitelòm k ap frape an, piske Vitelòm se moun moun yo, e si s on estrateji ke pouvwa a itilize pou l aktive, paske m te di n sa, nèg yo ka aktive gang yo lè yo vle, yo ka kanpe gang yo lè yo vle. E si s on estrateji ke pouvwa a itilize pou l aktive gang yo, on fason pou atire atansyon pou sa Ariel ap mande depi lontan, ki se fè vini yon fòs miltinasyonal oubyen yon fòs etranjè nan peyi an. Paske lè yo ale la devan anbasad Dèzetazini, gon sinyal ki voye, menm si w al leve yo la an fraka, okontrè l ap pi mal toujou. Pral gen ripòt, jounalis pral kòmanse ekri, pale, dominiken la, talè w pral wè jounal dominiken anvayi la, tout bagay. E lè n ap trete ayisyen konsa, kounye a w pral vle pou dominiken trete n byen nou menm. E nou mechan tou wi. Ebyen koute, e si s on estrateji nèg yo itilize pou ka kreye sitiyasyon de kawo sa a, panik sa a, pou kapab kòmsi fòse, bon, antre giyimè, paske si moun yo vle, yo vle, si yo pa vle, yo p ap janm vini. Men s on fason tou pou yo di, donk, menm anbasad la pa an sekirite, donk la gen obligasyon, gen lirjans pou ke gen yon fòs etranjè ki envesti teritwa nasyonal lan pou kapab garanti sekirite nan peyi a. E si se sa? Nou pa konnen. E ti analiz n ap fè. Vòlè mande mare vòlè pou jije vòlè isit. Kowonpi k nan tèt li tout koripsyon isit. Se koriptè ki prezidan epi ak koripsyon pitit. Si w jwenn yon politisyen gen dosye vyèj, ou mèt konnen w ap jwenn yon fanm nan kafe ki vyèj. Gè sivil la pa lwen pete nou an danje. Paske genyen plis zam nan lari ke manje. Yon pèp ki prive de lasante ak edikasyon, èske l pa dwe leve kanpe? Palman palè nasyonal se sous koripsyon, èske n pa dwe leve kanpe? Si chak jou lari bloke, paske bagay yo. Bagay yo rèd, bagay yo. Tris anpil. Antouka, ba yo anpil nan men nou wi. Se yon peyi difisil. Fò m sinyale lasosyete, jan m te di l o depa, nou pa ka viv nan yon peyi konsa.